menm kite m non cheri, mwen menm ki kite nèg nou an wi. Mwen menm ki kite l wi, depi mwa fevriye apre kanaval la wi, se Sendomeng mwen te ye wi. Depi apre kanaval la m kite mesye a wi. Ou wè manzè tèlman rizèz li di depi fevriye li kite avè m. Petèt lè li te kite avè m li te vin nan krèy. Poze l kesyon si pa avan yè l ap vè m bo, l ap voye ban mwen, l ap mande m montre gigit mwen. Jan ke nou tap tande a la, se Madan Fantom ki tap fè yon ti pale nan yon live ke li te fè. M konnen gen anpil nan nou ki gentan gade yon bon pati nan live sa, men video sa li menm li pral gen 2 pati ladanl. Se sak fè li enteresan pou pran sanw pou pran tanw pou gade jiska lafen ansanm avèk nou pou kapab konprann egzakteman kisa ke nou menm nou pral pote pou ou. Nou pral gen pou nou pale de Tchina ansanm avèk Bourik de Latalay, nou konnen se yon koup ki vrèman popilè nan HMI la, e anpil moun ta pral dekouvri Tchina aprè ke Bourik de Latalay li menm li te nan prizon, e Tchina te vrèman e bay tout enèji li pou l te wè pli vit ke posib kòman yo te kapab libere Bourik de Latalay, anpil moun te vrèman e salye kouraj Tchina e nan moman sa, e depi aprè moman sa plis moun vin ba li respè paske yo wè li se yon bwa dèyè bannann bourik de latalay. Men jounen jodi a, nou ka di chyen sanble pral fouye pye nan tchaka paske aprè yon deklarasyon ke ansyen manadjè bourik li menm li te fè nan yon live kote l fè konnen bourik de latalay konn pa la, li pati, Tchina konn ap fè yon semèn, 2 semèn lakay li, ebyen bagay sa ta pral kreye gwo zen. E nou konnen gen Jiji 445 tou ki te fè yon live e nan live sa li fè konnen menm manadjè bourik li menm li kouche ansanm avèk madanm bourik de latalay e l te menm repete fò ke Bourik de Latalay fè ADN pou l konnen èske pitit la li menm li se pou li. Ebyen jounen jodi a la gen Tchina ki ta pral fè yon pòs sou Instagram e nan pòs sa li ta pral fè konnen se li menm ki gen kouraj pou li defann Bourik de Latalay an piblik, se li menm ki gen tout fòs pou li montre li kanpe djanm dèyè Bourik de Latalay, men li menm lè l tonbe nan yon djwama, lè yon rimè ap kouri sou li sou entènèt la, Bourik de Latalay li menm li pa gen fòs, li pa gen le kouraj pou li menm li monte vin defann li. E Tchina ta pral kontinye nan pòs ke l fè sou paj Instagram li pou l di se li menm ki t ap toujou anba men li pa egrèt anyen ke li menm li te fè pou Bourik de Latalay, li pa egrèt okenn tan l te pase ansanm avèk li, li pa egrèt tout enèji ke l te konn bay e sitou nou raple nou lè Bourik de Latalay te an difikilte kote yo te mete l nan prizon, Pèkitan te nan prizon, te gen plizyè lòt ti mesye ki te nan prizon. Tchina fè konnen yon jou e menm yon segond li pa regrèt anyen ke li menm li te fè, men li rete la l ap swiv. Nan yon lòt pòs li ta pral kontinye pou l di pou defann li an se pa an prive pou fè l paske se sou entènèt la yo di l, y ap sal non l, se ou menm ki se mennaj li oudimwens mari l ki sipoze monte entènèt la pou ou menm avèk tout fòs ou pou vin defann li. Sinon, se kòmsi sa ap di sou li a se verite ke l ye, ebyen jounen jodi a m p ap ban nou manti, ta sanble chyen fouye pye nan tchaka e Bourik de Latalay ansanm avèk Tchina, moun sa yo yo menm, yo nan gwo bouch pa gou nan moman ke n ap pale a la. Nou pa di ke yo separe, men n ap swiv pou nou wè kòman dosye sa li menm l ap kontinye. Kounye a, ann ale nan dosye Fantom ansanm avèk manman pitit li. Nou konnen depi yè swa gon pakèt pale k ap fèt kote manman pitit Fantom nan fè konnen Fantom ap fè jalou paske li poste l ansanm avèk yon seri de masisi, pami yo gen Mendel e madan Fantom nan fè konnen Depi mwa fevriye li kite Fantom e nan entwodiksyon videyo a nou tande e kisa ke Fantom li menm li te di e sou kesyon separasyon depi mwa fevriye sa. M pral pote yon pati nan live ke l te fè a pou moun ki pat gade. M vle nou prete atansyon nou pou nou kapab gade, pou nou kapab konprann yon bon pati nan dosye sa. Si w pat ko like, fè sa kounya la menm pou kapab ankouraje travay la, abòne ansanm avèk platfòm nan epi let's go! Mezanmi oo gade Daniel, Daniel fache paske Mendel ki di lap chèche fanm poul fè pitit. Sa vle di ou panse Mendel nan fè pitit vre? Gade kaka mesye! Sa vle di mezanmi, Mendel ki di ke l fè pitit, li pral fè pitit, Daniel panse lè Daniel, lè Mendel di lap chèche fanm poul fè pitit lan, li panse oo hehey! Sa vle di Mendel pral fè pitit lan, paske m di epa Mendel pral fè pitit avèm? Epi l ta bon. Fantom di, bon si m te fè bouzen l t ap bon wi. Men timoun, panse byen pou n wè, se pa Fantom ki t ap site non m. Non m t ap mache nan tout peyi an. Nou wè manman pitit li k ap bo ale, ki te, ki menm, ki ale lodje, pikòp klèk. Li pa ka menm touse menm. Lòtrejou la, manman chawony yo ale la, y ap bon ansanm avèk, kòman rele ti djwèd la menm? Kòman yo rele? M bliye non ti djwèd la. Si yon moun konn non l, site non l pou mwen non. Ti nèg lòtrejou an la manman pitit, ou pa ka di anyen. Travay ou pou fè, ou pa p fè yo. M pa aji sou emosyon anyen. Mwen di mesye a pa anmède m. Pa vin monte live pa vin anyen. Daniel rele menm manman Fantom, Fantom di pou l al koupe, l pa t koupe a papa l pou l al koupe. M pa okipe Daniel. Non, ou bezwen. Epi w di, si w ap pale de fanm ki bouzen, se pa avè m pou ranse. Ou pa konn kenbe nèg sou vant mwen. Fanm ou te genyen, ou te marye, ou te kenbe ki t ap koupe ansanm a Brex lan. Se avè l pou w al ranse. E m te toujou di w pa ranse avè m. Pa monte entènèt la pou mwen. Fanm ou k al koupe a Brex lan. E w pral nan pi lwen ke zye. Lè Rigolo te mande w pou sa, li te di w te bat entèl wi, ou te bat madanm ou wi, poukisa? Kisa w te di w di twal lenj lave an fanmi. Ou pat ka di si se a Brex non manzè te koupe. Mizè w pase, kounye w vin jwenn mwen, w ap vin la, w ap vin pran pòz tout afè w, tout sesi sela, ou pral rele m bouzen. Oh m egrèt m pat koupe m te sipoze koupe pli m te sipoze koupe wi m te sipoze koupe pou m rekoupe pou m rekoupe pou m rekoupe wi tonnè kraze m paske son rès moun ou ye fatra ok m te sipoze fè w menm jan ou wè manman pitit ou tap fè l te pran brek se te pran moun fucking barikad yo l tap koupe ou pa janm pale de sa lè lòt fanm ou te di l te gen nouvo kou de kè ou pa janm ouvri djòl ou pou pale non. Ou vin soti se ansanm avèm pou vin ranse ou pral vin redim sesi sela. M te sipoze koupe m rekoupe m rekoupe soti la al jakmèl al jeremi paske koupe tout kote nan peyi an. Ou chita la wap pale wap vin sesi wap vin sela pa vre ebyen kisa. Ou pito se zen ou fè avèk fanm. Se joure ou joure ak fanm se zen ou fè. Ou fè ansanm se zen ou fè a fanm se joure moun mèt pa fè anyen ou vin ou vin bagay ou vin joure pou m ta gen foli koupe e pou m te koupe m rekoupe ankò m peye bil mwen m regle tout afè m epi m rete lakay m ap swe m ap sesi m ap sela pou m ap fè djòl mwen fè kim avè w w ap vin pale m sesi m sela sa w ap al di fanm ou ki t ap koupe ansanm a brek se yon pat bagay li k ap pran lelodje k ap pran tout moun nan Mawozo gwo zago gwo pat ke ou ye wap vini la vin ak m konnen e jouman e joure ou konn joure fanm se zen ou konn fè ak fanm lè ou pote manman w plent pou ou epi lè fini ou kenbe manman w plimen l ankò ou joure l wap di manman w si se koupe l pat koupe a pa bon se mwa jen ou te di manman w sa wi. Bon, jan ke nou tap tande a la, se te Madan Fantom, m konnen espas kòmantè la li se pou nou. Nap kòmante e nap fè sa ke nou gen pou nou fè, ki se pataje videyo sa pou l kapab touche plis moun posib, paske nou bezwen plis kòmantè. Si gen update nap pote pou ou nan yon lòt videyo, se la nou menm nap mete yon fen nan premyè pati videyo sa. Babay tout moun, m renmen nou anpil, m konnen nou renmen m plis plis toujou. Randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw!